Bonjou, bonjou tout moun. Kòman nou ye? Nou gentan konn vwa a deja, se Ayiza. E nou konnen si nou sou chanèl sa, nou sou chanèl lan pou yon sèl rezon, pou agrikilti ansanm avèk elvaj. Jodi a, m ap al pale nou de plante. E yon eksperyans ke si w fè l, l ap chanje lavi w, e chanje pa m. E vin tounen yon sòt de terapi pou mwen. Yon bèl ti eksperyans ke m ap fè la, san ke m pa t menm atann ansanm avèk li, m deside pou mwen separe sa ansanm avèk nou. Se kisa l ye? Si n ap gade la, n ap wè kisa sa yo ye pou moun ki konnen. Si m di nou, sa se yon aksidan total ke l ye, nou p ap vle kwè m. Se pa yon bagay ke m planifye. Li parèt ke pandan ke mwen menm m ap eseye plante, fè plantil e m ap eseye fè plantil zoranj si ak zoranj dous e mete grenn yo lan bagay sa yo, se sa ke m te ap atann mwen. Lè m gade m wè lan konpòs ke m te vin mete la a, m vin ap reyalize ke se pòmdetè ki ap grandi olye de sa ke mwen mwen t ap atann nan. Konnya la, kòm nou konnen pòmdetè an, si m kite l la, se anba tè sa donnen. Ti po sa ap twò piti pou li. Konnya m di, a, ok, ban m sekle pati sa m fè tè an mou. Epi pou m ka transplante yo mete la pito paske sa pa pi bon kote pou m kite pòmdetè yo. Mezanmi, se pa de kontan m kontan. Sa m te konte fè an, se pa li ki fèt, men m pa dezapwente. Ok? M pa dezapwente. M ap jis, lanati fè m yon kado, m ap resevwa l. Ok. E sa tou, jan m di nou an, agrikilti pou mwen menm se yon terapi ke l ye. Ok. Li gen anpil bagay ou ka aprann ladan l. E leson ke m deside pran nan sa ou wè k fèt la a, se kisa l ye. Kèk fwa, ou fè tout sa pou fè pou fè yon bagay avèk yon entansyon, yon ekspektasyon, li pa mache jan w ta vle l lan, men rezilta ou wè w vin genyen an pi bon toujou. Se konsa m deside, se leson sa m deside pran nan sa. E m kontan se konsa sa fèt. Ok, kounya la m pa konn twòp bagay non de pòmdetè vrèman vre, men se yon opòtinite, m pran sa kòm yon opòtinite pou m aprann. M ap aprann. Paske sa enteresan. M pa chonje m te wè bout pòmdetè non nan bagay sa. Men yo te la. Ok. Yo te la. Wè. E tankou se po an wi li ye menm. Men malgre sa wè yon sèl po wi. Bò 2 plant wi. A non. Sa a, mwen m pa konn pou lòt moun. Sa a sèlman ase. Sa a gentan fè m damou pòmdetè. Si se konsa bagay yo fèt. O, gade. Ti lavi an tout kote. M retire sa la. M mete l la pito. A yo pa touye bèt yo. Yo gen itilite yo tou. Ok? Yo gen enpòtans yo, yo gen itilite yo. Nan tout bagay ke ou wè n ap fè a la. Bon, m pa, oyayay, alèji. M pa janm twò prese mwen menm pou m kouri touye bèt yo lè m wè yo konsa. Zanmi o, moun yo, n ape, ann fè eksperyans lan ansanm pou nou wè kisa k ap soti, kisa k ap soti de sa la. Kè m kontan. Kè m kontan anpil. O, gade. E, lakou lakay mwen gen lavi wi. E sa y ap di moun nan. Gade, etan m ap prepare ti ranplasman sa la, e pa de bout patat m pa gentan jwenn non. Ok? Se pa de bout patat mwen pa gentan jwenn la a. Bon, m pa konnen. M pa konn kisa m pral fè. Si m ap al fè yon ti bout pwason, yon bagay konsa m manje avèk li. Bon, m poko deside nan patat yo. Pou kounya la, m ap met pòmdetè yo nan tè. Pòmdetè yo nan tè, m met yon ti angrè. E bon, kòm nou konnen deja tout bagay mwen, mwen menm se ti angrè natirèl mwen. Se sa m fè. M ap fè la epi sa w tande an tou. M ap wè. M ap wè kijan e eksperyans sa, sa lavi anvi moutre m nan. Kijan sa ap ye pou mwen menm. Ok. Gade, gade, gade. Ah. Wi, wi, wi. Wi, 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 wi. Nou wè m te mouye espas lan deja. Atche. Wè. Jis konnya. Fò m kite youn nan po an. Ou konnen la. Ou konnen se la yo leve. M ap kite youn nan po an menm. M p ap retire tout non. M p ap retire tout. M p ap retire tout paske sa se yon kado ke l ye. Gade. Ou wè? M pa t konn sa non. Gen kèk bagay, tè an li menm ap aprann ou tout sa w sipoze konnen de li. Ok. Mwen m pa yon moun, nan fanmi m gen moun ki agrikiltè, men m pa leve ansanm avèk yo. Se pa lanmou ke m genyen, ok, pou domèn nan, gon seri de bagay mwen vin aprann. Men se pa tankou leve m te leve ladan l ki fè w wè m konnen oswa m ka fè sa m ap fè yo la. Fè eksperyans pa w ansanm avèk tè an. L ap aprann ou e ou p ap regrèt non. Kwè m si w vle. Ou ka aprann. Ou pa bezwen, pa di w pa konn anyen, ou ta renmen fè l. Epi, jis fè eksperyans lan. Ok? Epi, aprann. Bon, sa, m deside kite sa la li menm. Ou konprann? Omwen, l ap ede m idantifye kisa tout rès bagay sa yo ye atè a. Pase jan m di nou an, m pa konn anyen nan bagay sa yo. Se yon bagay ki fèt konsa. Se pa yon bagay m planifye. Se pa plantil sa ke m te mwen menm mwen te konte fè. Ou konprann? Li jis, sa jis fèt konsa. Kounye a la mwen menm mwen pran sa yo, m ap mete yo la. Ok, m ap mete yo la. Patat. Epi, m voye yon ti tè sou li. Ann gade sa k ap fèt. Epi, m ap pran. Ok. Mwen m fè ti tou sa yo. Kounye a la, m ap separe de sa yo. M kase l. Epi m pran youn, m mete la. Ok. M pran youn, m mete la. M mete pay. M mete la. M mete pay, m kouvri l. La, m ap met angrè an alantou la. M mete, pase tè sa gen angrè ladan l. M te bliye. Epi, m mete la. Menm bagay la pa bò isit. M pran zèb sèch. Mete tè. Ok. Mete tè. Epi, m pral fè yon ti rechèch pou m gade nan konbyen tan li ka donnen nan fason m plante l lan. Epi pou m konnen kilè pou m vin chèche rekòlt mwen. Lè w swiv chanèl sa, se jan de ti bagay sa yo m ap montre w. M pa moun k ap vin la, k ap vin pran pòz se gran plantè m ke m ye. M se yon senp antreprenè ki renmen agrikilti a elvaj. E nan yon lè ke m te rive nan vi m avèk strès, m wè bagay sa genyen nan lakou Pòtoprens, epi m deside achte yon ti kochon, ok. M deside achte yon ti kochon, m jwenn yon patnè. Jis kounya la nou bon baz, okay. Men misye li menm li se agwonòm. Epi nou pale, e m deside m ap envesti Okay. Epi m gon lòt zanmi m tou. Zanmi sa a, se Sandra. Sandra ankouraje m pou m envesti nan bagay sa yo. Epi m fè rechèch, m chèche nèg ki sou teren an Okay, epi m envesti. Epi se konsa m antre nan agrikilti a. Men anvan sa, m te toujou konn ap fè ti jaden, m bay moun gade ti kabrit mwen, mwen enfòmèlman. Men lè m deside fè sa, epi m antre nan agrikilti an, m striktire l tankou yon vrè biznis. E m toujou kontinye ap fè ti bagay mwen konsa nan lakou lakay mwen. Fè ti eksperyans mwen pou m aprann plis, ki pouse m fè plis rechèch epi m vin konn yon seri de bagay. Senp konsa, lavi an senp wi mezanmi. Ok, m pa, bon m pa l wouze. Gade. Se sezon yo. Se sezon yo. Ah. Bon. Prete m sa tanpri. Fò w respekte bèt yo. Jan m di nou an, tout bèt yo, yo gen itilite yo nan nati an. Nou pa sipoze britalize yo, touye yo lè nou wè yo. Si w renmen agrikilti, fò w ka respekte nati. Ok? Men moun yo mele. M fè transplantasyon. Ok. M fè transplantasyon, m pral gade sa k bay. M pa konnen si sa se yon bagay ou ka fè transplantasyon ansanm avèk li, men sèl sa m konnen, nan ti konesans limite ke m genyen an, po sa pa t ap bon pou yo. So m transplante yo. Pase yon bon jounen. Mèsi paske w gade chanèl lan. M swete w separe l, abòne, pataje, renmen videyo a. Ok? Babay.